Kòman nou ye tout fanmi mwen yo, tout zanmi mwen yo, se zanmi w Dalou. Mwen vrèman kontan pou m retounen ankò avèk yon lòt videyo. Mwen swete nouvèl ane an kòmanse trè byen pou nou. Epi m ap di nou menm avèk tout fanmi nou, bòn ane. Mwen ta swete Bondye kouvri nou avèk tout benediksyon l, sante, lajwa e pwosperite. Nan videyo jodi an, mwen pral vin montre nou kòman pou nou kenbe kay nou santi bon tout tan. Nou deja konnen, menm si kay lan bèl, si li pa santi bon, li pa kanpe sou anyen. Menm si nou ta achte founiti ki pi bèl lan, ki pi chè an, si li pa santi bon, se yon gwo pwoblèm. Jodi an mwen pral vin montre nou plizyè ti metòd ki vrèman senp nou ka fè pou kay nou toujou rete santi bon. Mezanmi mwen yo, premye bagay map di nou, pou kay nou ka rete bèl e santi bon, fò nou clean li. Mwen konnen li pa fasil, espesyalman avèk travay, timoun, lekòl. Mwen konnen li vrèman difisil, men fò nou fè yon efò. Dezyèm bagay, li vrèman enpòtan pou nou itilize pwodui ki santi bon. Pwodui yo pa bezwen chè, depi yo santi bon, y ap fè travay lan. Ti chasè sa a gen yon poud ladan. Li santi trè bon, mwen renmen ni. W ap jwenn li nan anpil store tankou nan Dollar Store, Family Dollar Store, Home Goods, Burlington, Macy's Backstage, anpil lòt store. Avan mwen vacuum yon carpet, mwen mete li sou li epi mwen kite li chita pou 30 minit. Epi mwen kache yon ti chasè nan antrans devan pòt mwen. Depi pòt lan ouvri, lè a ap antre epi bèl sant lan ap soti. Yon lòt plas mwen renmen mete li, se nan bafoum lakay mwen. Men lè mwen ta renmen itilize yon resèt ki pi natirèl, mwen itilize bikabonat, sa nou rele baking soda. Epi mwen mete yon ti lwil esansyèl sou li ki santi bon. Mwen mikse li epi mwen simaye l sou kapèt lan. Mwen kite l pou 30 minit epi mwen vacuum. L ap tiye odè bakteri a ki sou kapèt lan. Lè m ap mape atè an, mwen renmen ajoute on ti mistolin, espesyalman sa ki an vè an, nan kèlkeswa pwodui m ap itilize pou m klin atè an. M konnen nou tout se Ayisyen nou ye, nou konnen mistolin, li toujou fè travay la, li pa janm dezapwente. Men men sekrè a, tande sa, lè nou fini, pran yon ti mistolin, mete l nan kontenè ki kenbe bwòch nou klin twalèt lan. Non sèlman bwòs la ap toujou rete santi bon, epi w ap pran sant lan tou chak lè ou vini. Alafen jounen an, lè m fin fè manje, mwen renmen mete on ti mistolin bouyi nan dlo sou fou an. Kite chalè an monte, sant lan ap epapiye nan tout kay lan. Ban mwen di nou on bagay, mwen te fè l yè swa. Maten an lè m leve, jis nan dezyèm floor an, mwen pran sant lan. Si ou santi senk lan konn gen odè, mete on ti piti nan senk lan, kite l kouri nan tib lan. Si ou vle, nan kontenè ki gen fatra a, pran yon ti eponj, mouye l avèk mistolin nan, epi mete l ladan. L ap elimine odè k ap soti nan fatra a. Mwen fin ban nou tout sekrè kòman pou nou itilize mistolin pou kay nou rete santi bon. Kounye a, an nou pale de yon lòt pwodui. Nou pral pale de Danny Beads sa yo ke nou itilize pou lè n ap lave rad. Mwen mete yon ti piti nan ti chasè sa yo, ou ka jwenn yo nan Amazon oubyen nan Dollar Store an. Epi mwen kache yo diferan kote nan kay lan. Premye kote mwen renmen mete li, se nan klozèt ki kenbe dra avèk sèvyèt. Mwen renmen mete yo nan klozèt ki kenbe kot yo tou. Nan tiwa ki gen chosèt. Si ou vle, ou ka mete youn nan bwat fatra a tou, anba avan w mete chasè an. This way, ou pa bezwen ranplase l chak lè w ap mete yon new chasè nan fatra a. Ou ka mete youn nan twalèt lakay ou tou. Ou ka mete enpe nan yon boutèy pou fè spray pa w. Sèlman chofe enpe dlo nan microwave lan epi mete ladan pou l ka fann ni. Pou kenbe l pou l pa gate vit, mete yon ti alkòl ladan ni. Souke l byen souke pou li ka melanje trè byen epi pou l ka fonn. Spre l nan tout fabrik ou genyen nan kay lan, rido, zorye, chèz, menm flè. Men, si w ta renmen itilize pwodui ki pi natirèl, ann al fè yon ti punch. N ap kòmanse pa koupe de twa sitwon. N ap itilize kanèl avèk anetwale, cinnamon sticks and star anise. N ap mete l bouyi sou fou an, epi n ap mete yon ti esans ladan li, esans vaniy. Kite l bouyi pou l simmer, pou sant lan pran kay lan. M renmen fè l espesyalman nan tan autumn. On lòt lè m renmen fè l ankò, se lè m ap fè dine lakay lan, paske se yon bon sant pou lè w ap fè dine lakay ou, ou pa bezwen ba l on sant ki twò santi bon, espesyalman si moun pral manje. Men, mwen pral ba ou yon lòt sekrè poukisa m renmen fè l lè m ap fè dine, pita, pa kounye a la. Si ou vrèman, vrèman renmen sant natirèl, pa mwen menm, ou ka itilize fèy ekaliptis, sa yo ki sèch lan. W ap jwenn yo anpil fwa nan market Chinese yo oubyen nan Spanish yo. Mete yon ti lwil ladan li. Fwa sa a, m ap mete yon ti lwil ki gen sant lavender. Ou mete l nan menm ti chasè mwen te moutre ou talè an, epi ou epapiye yo nan tout ti kònè, tout ti kote ou ta renmen ki santi bon, menm jan nou te fè pou lòt bagay yo. M ap mete l nan laundry room nan, epi m ap mete l kote ki gen soulye yo. Si ou ta renmen fè yon spray ki natirèl tou, n ap itilize dlo. Mwen ap mete l nan boutèy sa ki te gen Febreze lan, mwen deja netwaye li, clean li pou m retire tout Febreze ki te ladan li. Apre sa, m ap ajoute 25 a 30 gout lwil nan dlo an. M ap itilize lwil esansyèl ke mwen prefere. M ap fè yon melanj de sitwon avèk lavender. Apre sa, n ap ajoute yon ti alkòl pou n make sure ke spray an dire yon bon tan. Sèlman sa, 3 engredyan sèlman, epi n ap souke l pou nou ka melanje l. Epi ou spray l nan fabrik ou gen nan kay lan. 3 dènye metòd sa yo, se pou moun ki renmen itilize metòd natirèl. Pa bliye, metòd natirèl lan p ap janm santi bon menm jan avèk metòd ki atifisyèl lan. Nou pa ka fini videyo an san nou pa pale de balèn, paske nou konnen m renmen balèn anpil. Medam ayisyèn mwen yo, nou konnen lè n ap fè manje kòman nou renmen fri grès, espesyalman avèk lay, pat tomat, sant manje an rete nan rad nou, nan kay lan, kote nou pase, se kòmsi nou kite yon tras. Men yon ti sekrè m ap pataje avè nou. Lè n ap fè manje, toujou itilize yon balèn tou pre kote n ap fri grès lan. L ap diminye sant manje an anpil. Youn nan balèn m renmen anpil, se balèn sa a, w ap jwenn li nan Amazon. Sant lan, se kokoye, mwen vrèman renmen l anpil, li fè m kòmsi m santi mwen nan Caribbean nan. Ou wè li fini, tèlman m renmen itilize l anpil. M ap kite sit lan nan description box lan. Spray m renmen itilize, se spray ki gen sant cashmere. Depi w achte yon bagay ki gen sant cashmere, l ap toujou santi bon. Mwen te pale nou de potpourri spray sa a ke mwen itilize nan bathroom lakay mwen avan mwen fè nimewo 2. Avan ou fè nimewo 2, ou spray 2 a 3 spray nan twalèt lan. Apre sa, chita, fè biznis ou, p ap janm gon moun ki konnen kisa w t al fè. M ap mete sit lan pou nou, nou ka jwenn li nan Amazon. Pa bliye monte fenèt yo pou lè ka antre, se sa ki pou tiye bakteri a, pou elimine odè. Nou panse m te bliye ponch lan k t ap bouyi sou dife an? Non cheri! Ann al bwè yon ti te. Lè ponch lan fin bouyi, nou pa bezwen jete l. Nou tout konnen te sa s on bon ti te, li kenbe immune system nou strong, epi li bon pou cold tou. Ou gen rès rete, ou ka mete l nan frijidè pou yon lòt jou. Kite l glase nan frijidè an, epi retire li. N ap mete yon ti siwo myèl. Bwase li pou li ka melanje. N ap pran yon vè epi n ap mete yon ti glas. te gen Barbancourt, m t ap mete Barbancourt, men n ap mete on ti Jamaican rum. Oke, pa on ti piti, yon bon ti kantite. Si ou gen boutèy pou melanje bwason yo, itilize l pito. Mete yon ti konpa epi amize tèt ou a bwason an. Apre tout travay sa nou sot fè an, come on, we deserve it! Nou merite l! Se sa ki fè mwen renmen fè sant sa a lè mwen gen vizitè k ap vin lakay mwen, non sèlman li fè kay lan santi bon, mwen ka sèvi li kòm on bwason okòmansman avan dine an kòmanse, oubyen mwen ka sèvi li kòm yon te nan fen dine an. Mwen ta swete ou te jwenn yon metòd ki mache pou ou e ou renmen, ou pral eseye. Si se premye fwa ou vin sou chanèl lan, mwen ta renmen di ou byenveni. Si ou renmen dekorasyon pou kay, silteplè abòne epi peze ti klòch lan pou yo ka fè ou konnen chak lè mwen mete yon videyo. Mèsi a nou tout ki te retounen on lòt fwa ankò. Silteplè ba videyo an thumbs up, peze pous anlè an epi pataje l avèk on fanmi, yon zanmi ou panse ki ka enterese de videyo sa. Pa bliye mete on ti kòmantè anba a pou mwen. Se te zanmi w Dalou, until next time. Bye! Mwah!